menm? M la m poze, e ou menm? E bèl w ap bèl manman, oh! Ki bò sa pitit? Ou menm k ap byen pase gade gwosè w, mwen m ap seksi. Pitit, m gon ti grenn la pitit k ap okipe m la pitit. Ah, ou pa tande, mwen menm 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 m pa ka jwenn non. E ou pa vle? Enben w ap ban m youn. Ou vle m ba w youn? Enben ok, pa gen pwoblèm. Enben ok, pa gen pwoblèm, n ap pale. Dakò. Dakò. Pa gen match jodi a mesye, talè m pral kraze baz papa. Men ou toujou ap pale de boul ou menm. Ou pasyone menn. Mwen, nou pa konn sa foutbòl ye menm. Mizik mwen frè, mizik mwen papa. Bay mizik sa menm. Ou pa tande kanaval la menn. Vibration rap la. Vibration rap rèd rèd baz. Oh, sa bon frè. Ane sa baz mwen. Ou pa menm tande w ap di bon. Banm tande l, banm tande l. Dirijan nou mande pou sa chanje. Pwoblèm. Sa move menn. Bagay serye mwen, mwen m pa jwe foutbòl mwen. Sa bon, sa bon. Mizik mwen baz, mizik. Boul, boul, boul men, sa k genyen frè? M pa wè w men. Oh, medam, kòman nou ye? Nou anfòm. Mwen byen wi madanm, e ou menm kijan w ye? M anfòm wi. Bon vin la pitit mwen menm bon nou menm. Ah pitit ou banm pap fè jalouzi. Hey pitit kòman w ye menm ou bèl wi. Anfòm. Hey pitit, janm wè w chita la byen fre wap griyen dan w la. Menm ou fè kòl arete mawon la la bouch. Oh! Sa sa w di m la? Bon pawòl ou di m la? Wi. Map vini medam. Ah mesye sa kap di sa kap fèt nan baz la mesye. On match ki gen la m tande misye ap pale m de bagay mizik, de bagay kanaval. Ou konnen depi lontan baz se mizik mwen frè m. Kanaval misye a move frè m. M gentan tande la monchè. Bagay serye la. Sa mwen m gentan tande l bagay serye frè. Kite m la nan match m prale tande frè m. Bagay mizik mwen. Ah monchè. Ah moun pèdi w ye. Chita non pitit. Bon dat m pa wè w sa k regle menm. Ah pitit ou konnen bagay lekòl yo pitit nan konpoze. M pa ka wè m pale fò n etidye pitit ou konnen. E pa manti non pitit. Egzamen an deja di deja. Ah pitit. Mwen menm avan m jwenn egzamen la, anfen. E fèy la m annik ekri non m nan fèy la m bay li. Poko tèt chaje. Ou pa lò fre konsa. Ah monchè ou konnen m pral mande pou yon ti fi m fè avèl la monchè. Misye rèd amò men. Monchè misye mete men. Trè klasik. M pral mande pou yon ti fi m fè avèl la. Se bagay sa non men. Ah monchè m pral mande pou ti fi Depi lontan. Ebyen ale non frè. M kraze baz mesye m ale. N ap ale. Cho non frè. E kounya sa n ap fè baz? Men m pral nan match mwen menm. Ann tou ale non frè m. Ann tou ale, n ap fè menm kote? W ap fè isi n ale menn. E pa ale bò tele a, bò antèn nan. Non, bò antèn nan, men la m ap eseye non lòt wout m ap pase frè. A men, ann fè la. Lè w rive w a fè wout ou. Ann ale. Pa fè cho non frè m. Sa va madanm ou menm? Oh cheri! A gen cheri. Oh, e kwè yo di m y arete w? Arete m? Wi, yo arete w pou kadejakè. Mwen menm yo arete m pou kadejakè? Wi cheri, e sa yo di m cheri, e gade m te pral gade si se vre wi bebe. Oh, oh, moun sa fou, moun sa pa byen nan tèt li. Wi cheri, e sa yo di m wi, yo arete w vre wi. Elben, si yo arete m. Wi cheri, e sa yo di m bebe. Kiyès moun ki di w bagay sa? M pral moutre w li cheri. Yo baz. Arèt boul la baz, n ap ale menm. Pa gen pwoblèm frè. N ale cheri. Cheri men medam yo wi. Se yo ki di yo arete m pou kadejakè a? Men ni cheri, li menm ki di l cheri, li menm. Ki kote menm ou te wè sa? Non! E pa t, e, mesye, sa w te montre w, te montre m yon nèg nwa, se ou. Kòman? Ou menm ou pale de 0 10, mwen menm se Dimayson. Gad kijan medam yo trèt mesye. Oh cheri gad sa medam yo fè cheri. Se ou. Ala de koze mesye. M oblije ri bagay sa mesye. Atan medam yo konnen m t al mouri pou yo vre. Ala de koze. Bann zorat.